Bonswa makomè. Kòman w ye konpè m? M pa pi mal non, kòman w ye la? Ah, m la wi, ou konnen. Kòman mon konpè m ye? Mon konpè w? Yo anfòm. Ebyen ok. Ou pa fon ti chita, bon m ba w menm. Bon, ou konnen nou la wi, n ap gade. Ah, ok, ok. Ebyen m ap chita wi. Ah, ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Kòman fanmi an ye menm? Yo pa pi mal non. Apre sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Kounye a konpè m pa fè w pale anpil? Non, ou konnen. On jou bon, on jou pa bon. E sa wi. Sa fè lontan m pa wè nou. M oblije pase wè nou. Men m te fè yon ti manje la, ou konnen. E m t ap ba w yon goute la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Konpè w ap manje avè w wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Mezanmi, se de ti fris ou t ap bay moun yo mezanmi. Bagay malè wi. Jan m wè la makomè yo di wi. Nou genlè met yon bagay ladan yo pou moun pa ka pran yo. Ou genlè pa abitye a bagay sa yo konpè. Non m pa konn bagay sa yo non makomè. Se la m wè la gen pòm bagay sa yo. Wi konpè. Ok makomè. Oh makomè m fè gwo manje wi. Wi. E kite m pran ti ji pou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm makomè. Tan sa m ap manje. Pa gen pwoblèm. Ok. Makomè m bliye m manke kenbe frijidè la men ap men. Pa gen pwoblèm konpè. M pa mete l nan vè non konpè, pran l konsa. Ebyen ok makomè pa gen pwoblèm. Makomè ou touye bèf? Kòman? Ou touye bèf makomè? Poukisa w di sa konpè? Oh, m wè kot kalite tout vyann sa makomè? Ah, ah ou konnen makomè yo se moun ki renmen kwit anpil vyann. E sa konpè m di w, konpè m di lè w pran pou kwit vyann, e gwo vyann a so kwit. Wi, ou konnen konpè. Makomè manje a gou wi makomè. Ebyen e konpè w wi ki gou konsa. Oh! Sa w di la makomè? Konpè w. Oh! M resi.